Kiyès nou ye? Nou se de zanmi, de pwofesè ki deside asosye ansanm, itilize baton k nan men nou pou n pwodui bèl liv nan lang kreyòl la. Enspirasyon nou, Félix Morisseau Leroy, papa literati kreyòl la. Nan yon bèl powèm, li di nou: M ap ekri yon liv kreyòl, m ap ekri pou ou. M konn sa m ap fè. M gen de ou twa bagay pou m di, m gen yon koze pou m koze ak moun pa m. M bezwen moun pa m konprann pawòl m gen pou m di la a. M ap di jan nou move, m ap di jan nou bon. M ap di jan nou lèd, di jan nou bèl, jan nou rayi lòt, nou renmen lòt. Nou chante danse, nou redi travay.